Bonswa Ayiti, bonswa lemond, bonswa tout oditè, oditris, bonswa tout telespektatè, telespektatris, bonswa entènèt. Mwen di nou yon gran mèsi paske nou resevwa mwen lakay nou ankò pou yon lòt pati emisyon. N ap raple nou ke emisyon sa posib se gras a Nicky Nick World Production et Détente des Jeunes e moun ki la pou prezante nou emisyon sa, se zanmi nou, kouzen nou, frè nou, Remy Alain ki la pou pale avèk nou. M ap salye manadjè nou Nixon Saint-Fleur, n ap salye kameramann pa nou Evens Saint-Fleur di Diferan Design e nou envite w pran ti poz n ap retounen nan yon ti tan. Sa di anpil lè w gen plizyè vwa k ap di w pa fè yon chimen. E ou menm, se la ou deside pou fè. Aprè tout move enpas, ou fè rankont avèk tout vye bèt, pikan pike w, ou tonbe, ou leve, e le pire, w al retwouve w sou tèt yon falèz. Pa gen kontinite, e retounen an pa fasil. Ou pa ka rele pyès moun pou eksplike pozisyon w paske yo te pale w. Donk, li enpòtan pafwa fòk ou koute. Mwen vle salye 4 moun nan show sa a, ki se 4 moun ki trè enpòtan pou mwen, ki se 4 moun ki jwe gwo wòl nan lavi m. M ap salye Marie Hermite Remy, manman pitit mwen, kouzin mwen, sè m. M ap salye Marie Tude Jean Michel, bòs mwen, konseye m, manman m. M ap salye ankò manadjè Nixon Saint Florent, bòs mwen, gran frè m, e n ap salye Ruth Rigaud, madanm mwen cheri, mwen renmen nou anpil. Jodi a, nou pral pale de 3 bagay. Nou pral pale de twonpri e nou gen pou n pale tou de dezi e santiman e nou pral pale tou de mansonj. Donk, m ap voye yon salitasyon espesyal a tout moun k ap ankouraje nou pou cho sa a, tout moun k ap di nou bon travay, kenbe la, pa lage, tout moun k ap di nou kontinye. Travay la fò, travay la bèl, donk. Bon siksè. Mèsi avèk tout moun sa yo. E n ap envite w pran yon ti poz, n ap retounen touswit. Se jan m t anonse w deja, jodi a nou gen pou nou pale de 3 bagay. Nou pral pale de twonpri, mansonj e diferans antre dezi e santiman. N ap kòmanse avèk twonpri. Ok? Donk, twonpri, m panse ke si m ta vle pale de twonpri, gen twòp bagay ke pou mwen ta kapab eksplike. Men, mwen vle vini avèk 3 mo kle ki se aparans, mo donè e aksyon. Kòman yon moun kapab twonpe yon moun avèk aparans li? Souvan, nou souvan tande e nou souvan di ke aparans twonpez. Aparans twonpez, se lè ke moun nan afiche yon konpòteman, nan lè ke nou obsève moun nan e pafwa ke li konnen, donk n ap obsève yon bagay de li, li montre ke aksyon l men kisa ke li defini, epi ofon ke li pa janm moun sa a ditou ditou. Se yon moun ki konnen kòman ke pou li konpòte li nan lasosyete, men se yon moun ki konnen ke, kòm m kapab di ankò, kòman ke li kapab konpòte l nan abi ke l ap pran, jan ke l ap abiye, jan ke l ap mache e jan ke l ap pale, men aksyon li diferan. Dezyèm mo ke nou vle pale de twonpri, se lè ke pafwa ou an kominikasyon avèk moun nan, donk oubyen ke w ap diskite yon bagay avèk li, donk ou mande li, donk ou vle mo l. Donk se sa ki rele mo donè ke moun nan di w ke wi, ke men sa, men sa ke m kapab di, donk ou mèt kwè m de sa ke m ap di w lan se vre. Donk, e si nou prale pi lwen, ke nou kapab menm itilize l nan mansonj lan tou. Ok, men mwen vle diskite sa aprè. E moun nan twonpe w avèk non sèlman aparans li, avk kwayans ke konpòteman ke li fè w kwè. nan li, avèk mo donè a, sa ke li vin di w la. Donk, ou ka kwè li a 100%, men ki kapab nètman, nètman diferan oubyen ke mwen kapab di mansonj. Ok? Donk, gon fason ke m sot di l deja, moun nan kapab twonpe w avèk aksyon li. Souvan ou konn wè moun sa ou ka pale de li, ah, mesye sa, li trè, trè, trè imen, donk li konnen kòman ke, kòmsi kòman pou l pwoteje kominote a, donk li toujou prè pou li ede, donk se yon trè, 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 trè bòn pèsòn. Ok, donk tout moun apresye li, tout moun kòmsi lè yo wè moun sa, tout moun toujou prè pou gade li avèk atansyon, e dans le cas contraire, tout moun toujou prè pou ede, kòmsi pote sipò avèk li menm paske yo konnen ke se yon trè bòn pèsòn. Men pafwa, ou konn jwenn moun sa tou nan yon lòt pozisyon, m panse ke sa ke m kapab di an, nou kapab konnen l, kapab ap detwi lajenès yon lòt kote nan yon lòt fason. Ok, donk sa nou te pale de twonpri, e la ke nou vle pale de diferans ki genyen antre dezi e santiman. Dezi e santiman. Nou kapab di ke se de pèsonaj diferan. Se de pèsonaj diferan ki yo menm wotè, yo menm gwosè, men diferans ki genyen, se ke yo fè de aksyon diferan, men ki trè, trè, trè sanblab. Dezi e santiman. M t ap pale avèk yon jèn demwazèl ki t ap eksplike mwen santiman l pou yon jenòm, e kòman ke li renmen jenòm nan, e kòman jenòm nan renmen l. Mwen te poze l kesyon, kisa k fè e kisa k pwouve w ke jenòm sa a renmen w? Donk ou menm kisa w santi pou li, kisa w resanti konsa ki fè ou santi ke ou renmen l? Donk demwazèl la te reponn mwen e li te di m klèman, Donk tout sa ke li anvi, se ke pou l ta toujou wè li ansanm avèk misye, pou li ta toujou bò kote l, pou yo ta toujou ansanm, pou yo ta dis, pou yo ta dat. E lè m te mande l pou misye, bon l te di m se menm bagay. M te di ti cheri, fè trè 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 atansyon, pa konfonn dezi e santiman. Donk ou gen dezi pou moun sa a. Se sa k fè ke ou toujou anvi bò kote l. Se sa k fè ou toujou anvi wè l. Se sa k fè ke ou ta toujou anvi dis, ou ta toujou anvi dat. Mwen panse ke nou kapab konprann ke sa ke m vle eksplike a. Pa konfonn bagay yo. E lè sa a, m te vin ap eksplike l yon seri de bagay e ke li kapab rive konprann. Dezi e santiman. Souvan nou jwenn nan relasyon yo, gen moun k ap konfwonte de difikilte. Donk, m pral fè yon gran diferans pou nou. Ok? Gen moun k ap rankontre de difikilte nan fwaye yo, ki konn rive petèt di kèt yo gen yon ti pwoblèm ensatisfaksyon seksyèl. Donk, patenè yo a gen dwa pa ka rive satisfè yo. Donk, m p ap rive twò fon nan sa. Men, ofon, yo konn ap mache, mache, epi yo konn menm rive fè rankont avèk lòt moun. E ki rive satisfè yo. Se la ke m bezwen fè diferans la. Donk, lè ke yo vin rive jwenn lòt moun ki rive satisfè yo nan a pwen sa a, èske yo prè tou pou yo kapab kite avèk patenè ki pa t kapab satisfè yo a, moun ke yo renmen an? Se de bagay diferan. Donk, sa satisfè l o nivo de dezi seksyèl, men santiman l still ap bat, ap frape pou yon lòt moun. Menm jan avèk yon lòt ki vwayaje, ki fè dè e dè rankont, fè dè relasyon de lotre kote, men yo gon still gon moun pou yo rive viv byen jan yo vle a, fòk se moun sa a k bò kote yo. Donk se jis pou m eksplike nou ke an nou pa konfonn bezwen seksyèl, an nou pa konfonn dezi, kòm m kapab di sa, avèk yon moun ki renmen yon moun. M t ap pale avèk yon demwazèl, epi nan pale, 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 l ap eksplike m ke li pa gen chans avèk gason. Mwen di l, ki laj ou? Li di m ke li genyen, li pral gen 18 an. M di, ti cheri, a laj de 17 an, ou pral gen 18 an, ki eksperyans ke w fè konsa nan gason? M di l kote paran w? Li di m yo la. M M di l kòman w ap bouje avèk lekòl ou, li di m wi ke li pral fè filo. Donk, m di l èske bezwen yon seri de bagay sou kont li, li di m non, manman l, papa l, donk fanmi l asime de responsablite l. M oblije poze l kesyon, ki nesesite ke ou genyen, donk pou w ap antame tout relasyon sa pou w rive pa ka pa gen chans avèk gason. E ofon, lè m te vin ap pale avè l la, e li te di m waw, li fini pa reyalize ke l poko janm renmen vre. Se dezi k ap konbat avè l. Li poko janm renmen vre, donk tout sa ke l ap fè yo se dezi, donk li vle pran yon lòt direksyon kounye a la, donk li te bezwen yon moun ki pou pale avè l, donk li vle chanje davi. Donk twazyèm pwen ke nou pral rakonte la, twazyèm pwen ke nou pral pran, se mansonj. Nan tout relasyon, nan tout ka, kèlkeswa pozisyon an, tout moun bay ti manti. Chak moun nan vi an, kèlkeswa wòl ou te jwe, kèlkeswa moun ou te ye, ou bay yon manti kanmenm. Men souvan, nou konn di ke m ap bay manti sa a, li pa deranje, donk sa son ti manti. Men m vle ke nou itilize menm mo kreyòl ke moun granmoun yo konn di a. Kit ou vòlè yon bèf, kit ou vòlè yon ze, vòlè ret vòlè. Se jis pou di nou ke tout manti se manti. Souvan manti ke nou konn jwenn nan relasyon, ki trè banal, e pafwa ke nou konn menm rive di ke ki pa deranje, e ki vrè ke ki pa deranje. Ou konn jwenn trè souvan ke mesye a oubyen madanm nan, m pa konnen nan renmen oubyen nan maryaj, donk gen dwa rele, cheri kisa w ap fè? Èske w leve? Ou te gen tèl bagay pou te fè, èske w fè l? Jis pou pa deranje moun nan ki rele la mari a oubyen madanm nan, oubyen mennaj lan tou, m pa konnen. Wi cheri ke m gentan fè sa. Wi cheri, mwen manje. Men moun nan konnen ke li pral aranje sa touswit, jis pou sa pa ta kreye grav pwoblèm, paske si moun nan vin konnen ke ou te ba l manti an, sa kapab deranje l. Ok e mwen vle tounen sou menm sijè twonpri a, mwen vle nou konnen ke se pa sèlman lè nou kouche avèk yon moun, lè nou bo avèk yon moun pandan ke nou gen mennaj nou, lè ke nou fè jan de aksyon sa yo, se pa sèlman lè nou fè sa yo ke nou twonpe moun ke nou renmen an, oubyen se pa sèlman lè nou fè sa yo nou kapab di sa, nou twonpe mari nou oubyen mennaj nou. Gen lòt bagay ke m kapab di ki pi grav. Souvan nou pran plezi de ekri nan yon fason avèk yon moun nan yon fason ke nou konnen ke mari nou, madanm nou, mennaj nou p ap dakò. Sa se twonpri. Anpil fwa, nou itilize taktik ke n ap delete mesaj oubyen ke nou gen yon folder kache, yon aplikasyon kache, nou gen yon aplikasyon kache sou telefòn nou oubyen kèlke lòt kote ke ki petèt ke moun sa ke n ap viv avè l la pa janm konnen. Tout sa se twonpri. Youn nan diferans ke mwen menm mwen estime ki pi fò, youn nan diferans ke mwen menm mwen vin wè ki pi di lè w twonpe moun w ap viv avè l la, se pa lè ke ou kouche avèk yon moun, se pa lè ke ou rive bo avèk yon moun, men se lè ke ou pataje santiman w avèk yon lòt moun. Brèf, sa ka rive ke ou tonbe nan yon pozisyon ke ou pa t dwe tonbe, ou rive nan yon pozisyon ke ou pa t dwe rive, men petèt ke ou pa t atann ke sa ap rive la, se yon de mo ke nou itilize anpil, ok, donk sa rive fèt. Sa kapab sèvi yon leson ke pou m di ke, donk mwen p ap janm tounen la ankò, e sa p ap janm rive ankò. Ok. Wi, m pa konnen, donk li te bwè oubyen li te dis, li te dat, li bo avèk entèl. Donk aprè alkòl la fin ale, donk li p ap fèt ankò. Jiskaprezan, sa kapab repare. Men, li pi di lè w pataje santiman w avèk yon moun ki pa mari w, ki pa mennaj ou, ki pa madanm ou, ki pa mennaj ou. Lè w pran leswen pou w ap pataje santiman w avèk yon moun. Donk moun sa a, ou still gen yon pasyon de li. Ok? Se kòmsi ke ou te teke pwent lang ou nan yon bagay, donk ou te santi ke li gou, donk ou vle savoure l. Ou vle byen konn gou savè la. Donk l ap difisil pou pa gen yon lòt bagay ki fèt annapre. Donk, se jis pou m eksplike nou ke gen plizyè fason ou kapab twonpe yon moun. Avèk sa w ap di, avèk sa w ap fè. Donk, pou m retounen nan dosye mansonj lan, donk, jan m t ap di talè a, tout moun bay ti manti. Tout moun fè eksperyans bay manti. Souvan nou di ke gen manti ki pa deranje, men anpil fwa ke nou konn pran yon manti pou nou ki se yon ti bagay banal ki pral kreye de gwo dega pi devan. Mwen vle pale nou de yon mizik ke youn nan gran atis ki fè anpil bagay nan mizik ayisyèn nan. Donk mwen vle pale nou de Jude Jean ki fè yon mizik ki titre Poukisa? Poukisa kisa? Atis la chante mizik sa kote ke l ap eksplike w ke te genyen yon bòn vi antre li menm avèk mennaj li. Pou m pa di madanm, paske yo pa t ap viv ansanm, jan mizik lan eksplike. E yon jou, kote ke atis sa a, Jude Jean, te nan studio, li t ap record. E mennaj sa a te rele misye nan telefòn, li te jis di l ke cheri, mwen pa santi m byen, donk mwen pral repoze m. Donk se yon bagay nòmal. Donk kèlkeswa moun nan, kèlkeswa tip de moun nan ke l pa byen, Donk li vle al repoze l lojikman l sipoze al repoze l. Donk la ou pa ka di l non, ou pa ka di l non cheri fò w tann mwen nou poko pale nou poko dis. Donk ou renmen moun nan, donk li lojik ke pou kite l al repoze l paske l pa byen. Ok. Donk se t on plezi ke pou atis la te di ke ok cheri nou t'en fais pas al dòmi. Santiman ki kache dèyè sa m ap eksplike la e sa m pral fè w tande a, se ki nouvèl ke atis lan pral pran aprè ke madanm li oubyen mennaj li te fin rele l di l ke cheri mwen pa byen m al repoze m. Kisa l ye? Imajine w ke madanm mwen rele m oubyen mennaj mwen rele m ke l di m ke cheri mwen pa santi m byen, donk mwen dwe al repoze m. Brèf, Ok cheri, al repoze w. Donk, n a pale aprè. Si w leve aprè sa w a ban m yon ti kòl, oubyen ke demen maten si Dye ve, m a rele w pou m konnen kòman w te pase nwit lan, whatever. M pa kòmsi bezwen konnen egzakteman kisa k te fèt. Men brèf, ke atis lan te kite fi an ale. Donk, ap yon tan aprè, ki nouvèl ke misye pral resevwa? Ke madanm ni mouri. Kesyon misye ap poze, ki kote l mouri? Èske se kote l kouche a? Kisa l te genyen? Èske se te yon tèt fè mal, yon vant fè mal, oubyen se yon kriz? Donk, kisa k tiye l? Li mouri pa aksidan vwati. Èske se yon machin k antre nan sou kay la ki kraze egzakteman chanm kote fi a te ye a? Donk, ki fè l arive mouri? Donk, sa k pase? Donk se lè sa a misye ap aprann ke donk li te sòti. Ki kote l t ale? Pa bliye ke mizik la eksplike tou li te gen plizyè zanmi avè l. Zanmi fi. Èske kounya la a, atis la prè pou l tande youn nan zanmi fi sa yo ki pral di misye men ki kote fi sa a t ale? Èske pawòl sa pral valab pou misye? Pa bliye ke li te sòti avè nou, se zanmi nou, se pa zanmi m. Èske menm nan lanmò, nou pral pou mwen, nou p ap pou li? Èske nou p ap toujou vle defann li? Donk, èske sa medam yo pral ap eksplike misye a kounye a la, l ap janm yon verite pou li? Jiskaprezan, mwen pa kwè. Donk, sa k di, souvan gon bagay ke nou genyen lakay nou, gason, nou renmen, kòman m kapab di sa, nou renmen mea culpa. Nou renmen kòmsi ke lè patenè nou an fè yon aksyon, pafwa menm lè nou wè li avèk de zye nou, pou l di nou cheri, sa nou wè a, se pa sa. Souvan, menm lè ke men sa n bezwen, se jis ke pou moun nan koube l, swa pou l di cheri, dezole pou sa w te wè a, oubyen pou l di cheri, non, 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 sa nou wè a, se pa sa. Sa w wè a egzakteman, non, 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 se pa sa li ye. Wi ke w wè l, men w ta renmen tande l k ap di w non, se pa sa. Bon, èske misye te gen chans pale avèk fi sa a? M panse ke si n ap swiv mizik atis entènasyonal yo, nou kapab wè ke gen 2 jèn atis ki se Chris Brown e Justin Bieber ki te fè yon mizik konsa ki te rele Next to You, apre yon katastwòf natirèl kote ke m ka sanse di ke, pou m pa di ke tou lè 2 koup yo te viktim, men koup pa Chris Brown nan te viktim, kote ke fi a te frape. E ak jan seyis lan te pase a te koz ke wout lan te koupe. Donk te gen yon gran entèval ke Chris Brown pa t ka travèse pou l te rive jwenn fi an. Ok, men ki pa t yon kay oubyen yon frakti ki te bay sou li, donk ki te gen yon machin ki te frape l. Donk, men misye te gen chans ke l te wè fi an. Li t ap gade fi an de lwen. Li te anvi al jwenn li ke l pa t kapab. Gon grenn bagay ki te fèt. Fi a te sèlman bat bouch li, li te di misye I love you. E I love you sa te vin fè yon pakèt enpak ki te vin rann ke misye te pran fòs ke li te vole, li te sote ke li te travèse twou an e li te rive jwenn fi an pou l te ba l sipò pa l. Nan ka pa Jude Jean, Kisa k rive? Brèf, mennaj li mouri. Èske l te jwenn yon dènye mo nan bouch li? Kisa k pase? Kòman santiman an te ye? Kòman sa te fini? Ki se youn nan bagay ki rete yon remò lakay misye, paske li pa t jwenn moun sa a ki te pou di l cheri dezole, men ki rezon k fè mwen te sòti ke m pa t di w? Sa misye pral mete nan tèt li? Èske gen yon relasyon entim antre fi an avèk medam yo? Èske gen yon relasyon amourez antre yo fi ak fi? Èske yo te sòti paske fi a te gen yon lòt relasyon de lòt kote avèk yon lòt patenè kote ke se medam sa yo ki te konnen? Si n ap globalize l, n ap jwenn yon pakèt, pakèt, pakèt kesyon ke pou n poze ke atis la li menm l ap poze tèt li. Men, fòk nou pa wè nan sans negatif la sèlman. Pa bliye ke atis la te nan studio, li te gon pèfòmans ke l t ap rekòd. Sa ka rive tou, fi an te rele l pou l te di l ke, Cheri, m pral repoze m, donk, paske m pa santi m byen, jis pou l te ka sòti. Men sòti sa, li te gendwa pa ta pral fè anyen wrong. Men l te jis fè l konsa, sa ka rive ke l konnen mennaj li oubyen mari l jalou, donk li pa t vle l diminye sou pèfòmans ke l te gen pou l te bay la. Donk, m panse ke mwen pran plizyè aspè avèk nou ki petèt kapab fè ke wè ke rezon ke fi an te bay misye manti an. E si w prale pwofon nan mizik lan, w ap tande ke misye di w ke nouvèl la gaye, te menm gentan pran lari. Lè l wè zanmi l, l oblije pati kouri. L ap mande èske lè yo wè l, lè yo salye l, èske yo pa konn afè l. Lè yo di konn afè w, donk zanmi sa defini an plizyè sans. Konn afè w, yo ka konnen ke madanm ou mouri, yo ka konnen ke madanm ou fè yon aksidan de vwati, men ofon èske yo konnen ke ki rezon e ki kote, kisa madanm ou ta pral fè ki koz li mouri? Èske tout pwoblèm sa yo, tout santiman sa yo k ap travèse w lan, èske lasosyete konnen l? Èske sa w mete nan tèt ou a, se sa l ye? Mwen konnen ke ou pa nan yon bon pozisyon, paske ou ta renmen jwenn moun sa a ki pou di w cheri, men kisa k te koz, men kisa m t al regle, men kisa m t al fè. Mwen menm nan plas ou, ke m t ap renmen tande l, men nan bouch kiyès? E si nou ale pi lwen, nou pral rive wè kote ke misye ale odela de li menm. Souvan, nou konn tande ke trè souvan ke yo di ke mò a te bay entèl kouraj, li te ban m kouraj. Donk, li vin pale avè m, men kisa l di m. Donk, nou konn tande l. E si m pral, jan m pral eksplike nou an ke ou pral wè misye rive yon kote ke li di w ke l ap mande Bondye chans menm nan dòmi pou fi sa ta vin pale avè l. Donk, pou vin eksplike l poukisa l te ba l manti. Donk, sa ke m ap eksplike la. Donk, e nou tout bay manti. Donk, an nou wè sa nou rele ke yon ti manti ke nou pran, ke fi an pran, ok, ban m di misye m ap dòmi aswè a, donk m pa santi m byen, jis pou nou ka sòti medam. Èske nou wè tout enpak ke li vin fè? Ou pèdi lavi w, ou just kite yon sikatris sou kè yon lòt moun, kote ke nan pandan tout rès vi l, li gen dwa pa janm fè moun konfyans, li gen dwa pa janm fè yon fi, yon madanm, yon mennaj konfyans pandan tout rès vi l. Donk li enpòtan pafwa lè w ap viv nan kominote, lè w ap viv avèk yon moun, lè w ap viv avèk yon madanm, yon mari, yon frè, yon sè, yon manman, yon papa, m pa di ke pou tout moun nan konn tout anndan w, men manti, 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 anpil fwa sa w pran pou yon ti bagay lejè, li konn pi lou pase tout sa w panse ki peze anpil pwa. M ap raple nou ke se kouzen nou, frè nou, zanmi nou, Remy Alain, ki te fè ti chita pale sa avèk nou. E m ap raple nou tou ke emisyon sa posib se gras a Nicky Nicole Production et Détente des Jeunes e avèk patisipasyon kameramann pa nou Evens Saint Fleur di Different Design. E m ap fè nou konnen ke yon moun ki ta vle kontakte nou, wè nou oubyen kominike avèk nou d'une façon, ou kapab pase nan adrès nou, nan adrès Nicky Nicole Production, LLC, 18 05 Flatbush Avenue 2R, Brooklyn, New York, telefòn 347 312 23 22, 718 909 61 69 ou 47 68 52 54. E mwen vle tou voye yon lòt salitasyon espesyal avèk moun ki te kòmante anba show ke nou te fè avan an, show pase a. Donk, m ap salye Lebrun Jean ki te di, bon pitit gason m, kote w te ye tan dat sa a? M ap di Bondye mèsi paske mwen rejwenn ou, kenbe la frè m. E li te fè yon lòt kòmantè ankò, li te di bagay yo anpil wi frè m. N ap salye DPL Production ki te di Remy e ki te aplodi, Rose Flore Désiré ki te di good job, Leonard Show, shout out pou brother, nou renmen w anpil, shout out brother, e Felicia Charles, wow, ki te di wow, Pascal Paco ki te di istwa yo trè pwofon, kenbe la se ou li ye nan moman an. M panse ke tan yo pa twò long e sijè yo poko fini debat, donk nou pral gen plis tan pi devan pou nou chita, pou nou pale e pou nou di plis bagay. Adrès la pa lòt ke Brooklyn, New York, ke LLC, 1805 Flatbush Avenue 2R, Brooklyn, New York. E n ap fè w konnen tou, yon moun ki ta bezwen yon bèl kwafi, ki ta bezwen limen zong ou, fè kèlkeswa sa w ta vle fè nan zong ou, ki ta bezwen fè kèlkeswa tip de koup ou ta renmen fè nan cheve w, adrès la pa lòt ke J-Night Studio, Delma 95, rue Oreste Chéry. M ap raple w ankò, adrès la pa lòt kote ke J-Night Studio, Delma 95, rue Oreste Chéry, nimewo 29. Se te zanmi w, frè w, kouzen w, Remy Alain ki te la pou pale avèk ou. N ap kenbe la e nou pwomèt ou de jou an jou pou nou satisfè w avèk sa ke n ap pote pou ou. Mèsi, mèsi frè m, mèsi zanmi m, kouzen m, fanmi m. Se te kouzen w Remy Alain ki te la pou pale avèk ou, zanmi w, frè w. Avèk patisipasyon e avèk sponsor de Nicky Nick World Production et Détente des Jeunes. Merci, merci, merci à tous. Mèsi e kameramann mwen, Diferan Design. Mèsi tout moun ki te aksepte swiv show sa. Donk mwen la pou nou e m ap kontinye renmen nou. M ap kontinye pote sa m konnen ki ka bon pou nou, pou m pote pou nou, jis pou m kapab fè nou plezi. Mèsi, bye bye.